mache la, man, m pa janm ka wè yon ti fanm menm, man. Epi gen yon pakèt seri nèg ki di konsa, blòk la chaje fanm, man. Epi chak jou, man, m pèdi tan, man. M pa janm ka wè yon ti fanm, man. Kòman sa? Mwen devèn, man. Gad yon bagay, mesye. Se, man, se lavi. Paske si m te an Ayiti, man, bagay sa yo, man, m pa t ap chagren konsa non, man. M imajine m, m se yon jèn ti gason, e m pa gen yon moun pou m bay blag, man. Lè m ap. Oh, Wildizo, man. Oh, a gen la paradi. Sa gen, papa? Poze, man. M pa tande w non, papa. Ah, m atè a, man. Sa gen de nouvo menm, man? Ah, nèg atè a, ou gwo nèg wi, papa. Ki bò sa, papa? Ou konnen, man, vye van k ap maltrete moun la, papa. Yo, ban m ti tanperati a bay vre, papa. Ann fon ti chita, man. Sa gen menm? Ah, nou atè a, man. E Dada, wè bil yo vini la, fò n ka peye yo wi. Kouz, mwen fè lajan deja, mwen depoze CV, epi. Ou wè bil yo, gade pou wè. 96 wi ya. Bon, m mande mesaj pou ou, m pa janm tande w, papa. Yo, m pa prèske itilize telefòn, sa k fè nou pa ka pale, man. Non, monchè, fò w itilize telefòn, ou konn jan bagay yo ye deja, man. Non, non, jou, m gen enpresyon m ap fè sa, man. Kòman sa, man? Monchè, gen yon pakèt seri de nèg, man, ki di m vil la chaje an pakèt ti grenn, man. M bezwen. Lòt la, 98. Kouzin, mwen depoze CV yo poko janm rele m, jis. Men ou pa ka chita la tout jounen, se chita nan telefòn pou ap di m ou pa ka jwenn travay. Travay pa p rete konsa epi vin jwenn ou non. Ak wikenn mèt la, m pèdi tan, man. M pa janm ka twouve a yonn non, man. Genlè mwen k pi devèn non, man. Non, pa met sa nan tèt ou, man. Yo, ba yo, depi w pase nan bon bò, m gen enpresyon w ap jwenn, w ap kontre sa w pou kontre a, papa. Bon, monchè, chak wikenn mèt la, m pèdi tan, man. M pa janm ka jwenn youn non. Yo, bat tout zòn yo, man. Se sou la chak fwa m wè m al fè travay, jis yo pa janm rele m, m pa ka tankou al antre tèt mwen nan travay konsa. E moun nan ki pou rele m jis pou m al travay, kouzin? Non, e pa tann pou rele, menm ke ou depoze CV fò w toujou mache, fò w toujou pale pou ka mande e travay tou, e pa chita senpleman paske. Ebyen tcheke m nan jou m fò jwenn bon bagay si m pa al travay men. Ah monchè, ou sou blòf man, ou sou blòf. Oh ou janm, a sa misye di, yo wè gen zòn ou pase w ap rebite. Ou konnen m pa pale pòtigè, e ou menm ki konn al chache travay avè m, ou vin rive yon lè ou di ou p ap ka ale avè m ankò. Se pa konsa pou aprann pale pòtigè a non. Oh. An se chita nan telefòn tout lasent jounen w ape aprann pale pòtigè. Ok ok kouz. Dakò, m ap fè tout sa m kapab jis pou m mete nan kòb la w ap. Sot Chili vin tonbe bay se. Defwa ou konn vòlè tou apa. Non monchè sa pral depan de may ou pral mete a man. Tèt chaje monchè, ou pa konnen yon pwoblèm m genyen menn. Pafwa mèt la m ap panse lè m antre nan yon laj menn m p ap ka temwanye menn, di kisa m konn fè lè m te nan 20 tan. Senpman m ap di m konn fè kòb menn. Ebyen sa pral depan de jan w leve a menn. Si w leve nan zòn andeyò. Men ok men vil yo fò degaje. Sa men depi w leve nan vil. Menm jan mwen menm, mwen maten 8 6 7 9 pase m pase yo chou. Tèt chaje, mwen m pa jwenn sa menm non menn. E bate, e bate. Travay la menn, travay menn, travay la. Mesye, jan kouzin mwen te byen avèm tout lèm Ayiti nou 2 a nou te konn byen viv epa depi moun vin aletranje yo pa byen avè moun ankò. Amen. Travay la pran plis tan menn. Enben menn yo, m espere pou pase nan bon bò epi wap jwenn bagay yo. Yo m pa fè anpil pale anpil paske van ap bay pwoblèm m ale menn. Van rèd la. M kontan wè w freo. Sak tonbe map di w. Yes. Humm pwoblèm mwen gen sou tèt mwen la m pap ka rete chita la fon soti. Sa mwen maten? Mwen pa pli mal non. Sa k rive menm? Mwen anfòm wi. Kòman w ap mache tou dezole konsa? Kèt mesye menn! Jan Wildy di a menn, ta sanble genlè gen ti grenn nan vil la vre menn. Monchè menn, sa banm pwoblèm anpil menn. Kòman m ta fè la menn? Paske menn bagay sa ban m panse anpil. Sa yo pa fin bon pou mwen ditou. Ou pa jwenn pyès ti tonton met ti bwa? Konnen m te al depoze CV, pa janm rele m. Pa gen bwas. Ou pa rele moun Ayiti ou fè konnen? Monchè menn, chita pa bay menn, ban m fè yon leve m al chèche yon bagay menn, paske chita pa bay menn. Fè yon leve menn. Mache pou ou byen. Moun Ayiti yo pa tankou fòse m pou m ta voye kòb ba yo. E kouzin mwen an k ap ban m move jan anndan kay la. Ah! Tèt chaje wi. Aletranje pa gen bagay moun viv pou yo pa viv kòmsi lè yo te Ayiti yo gon fason. Kon yo rive isit Brezil yo gon lòt konpòteman. Mezanmi! Kòman ou fè viv menm? Èske ou konnen? Lè l vle, tankou li konn fè manje a la, li menm a mari l yo manje, mwen m konn pa m dòmi tou grangou. Ou konnen, depi moun nan te Ayiti avè w, yo te byen avè w, nou te alèz. Mwen m a kouzin mwen sa, nou te sitèlman alèz. Depi nou vini, depi l vin isi, bagay yo vin chanje. Men gon alè, si pat gon alyans, ou pa tap kite Ayiti, ou te vin wè se lakay li, li pa dwe fè sa. Mache menn, depi maten menn, telefòn nou pa gen chaj menn. Ba yo blanch nan menn menn. A sa yo fè non. Men li menm mwen gen kòm kouzin mwen, jis men ke l ban m move jan, m ap gade mwen paske wè ata menm bil kouran la li ban mwen yo la, li ban mwen pou m ka peye kouran, li di fò m degaje m fè tout sa m kapab pou m peye kouran. Lè m pa gen okenn moun isi, m pa konn kisa m pral fè pou m peye kouran. Mezanmi, antanke li wè w pa nan travay li pran li ba w bil kouran, kisa w pral fè pou w peye bil kouran? E mari l? M poko wè l. Mari a al travay jis li poko konn sa. M pa konnen kòman l ap resevwa pawòl la, m pa konnen. Mezanmi, humm, fò w fè yon fason kanmenm wi, pa leve chita non. Pase depi yo gentan remèt ou la, yo remèt ou bil la ou pa nan travay, depi kòmsi pa gon bon, pa gon bon jan k ap bay andan kay la. Bonswa medam. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Poukisa ou pa reponn demwazèl? M anfòm wi, gras a Dye. Chaje menm. M twouve sa tris paske nou de chita pou salye nou se yon sèl kou. Li bon pou nou. Poukisa nou chita pou kò nou? Chita pou kò nou? Nou pa konnen se bon bagay nou ka pataje. Chaje. Sa pa reprezante nan lasosyete a pou de moun chita ansanm, de fi. Nan ki liv ou jwenn sa? Konn jan bagay. Ba nou koze mesye, depi maten misye pati men li kite yon kay men. Menm manje pou nou fè pa gen pa gen anyen anndan men epi li chita vin fè djòlè men. Nou ka di kèk djòlè l ap fè la. Nou pa pral kouri. Ou konn jan bagay la ye deja. Sa pa reprezante ou konn sa deja. Ou pa konn sa? M pa t ko janm wè sa non. Tèt chaje, ou vrèman enteresant wi menn. Mwen menm? Wi. E vre? Anpil. M enterese de ou anpil wi madanm. Waw, jenòm ou pa bezwen mete espwa nan mwen. Kòman ou t ap santi ke si mwen apòte w relasyon nou ta bati yon fanmi, Pwoblèm mwen gen sou tèt mwen la, konnen se nan gason m ta pral wè kounya. Oh cheri ou pap gen okenn pwoblèm menn, pwoblèm si w renmen ansanm. Cheri si w renmen avè m ou pap gen okenn pwoblèm paske m gen bon diyite menn, m gen mwayen bagay sa yo, m pa gen Yo ak gen la bòs. M anfòm wi. Depi maten nou grangou. Epi si sèlman fè yon spaghetti depi maten pou la rive swa la rive sou nou. Fè kaka men. Epi ankò kòb la nèg la ou te dwe nèg la ou pa ba li. Mwen menm menn. Kòb la ou te dwe nèg la men. Ah monchè menn bagay sa E pa ou menm sa ki te ka ede moun sa? E medam pa okipe l non, se kaka, pa okipe l non. Pa okipe l non, pa okipe l non. Pa okipe l. Yo menn. Sa w fè wè l bon tou menn. Ah monchè, se le menm piko menn. Ah monchè, li poko twò ta non menn. M ap frape w tande menn. Fòk ou jere ba yo sa, fòk ou jere ba yo. Ou pa gon goud nan mouton ou rete ap fè makak. M ap frape w menn.